Non pa m se Zazou Wozo Inivèsèl. Mwen gen 24 an nan ti mache. Bon, m vann pwodui ayisyen, pwodui ayisyen, m vann pwodui Botanica, e m vann sòs pwa grès kakawo, m vann Leo Messi, tout sa yon Ayisyen bezwen. E pa tout sa Ayisyen, majorite sa Ayisyen ta bezwen, ou ka rele m, w ap jwenn mwen. Ok, Botanica se tout pwodui ki sòti ann Ayiti, sa vle di ke nou gen lwil masketi, egzanp, nou gen lwil masketi, nou gen bwapen, nou gen tchatcha, e nou gen tan dot, nou gen bale, nou gen savon ayisyen, e nou gen tan dot lòt bagay toujou. M leve de 9 è di maten pou 5 è. Egal m vin nan biznis la a 9 è pou 5 è. Chak jou. Men pafwa m konn off, gen de lè m konn pran 2 jou pou m al achte. Kòman w wè fanm an jeneral nan yon sosyete? Bon, fanm an jeneral nan yon sosyete, e poto mitan wi. E poto mitan, menm lè ke nou gen yon gason bò kote m, m gen yon gason bò kote m se vre, men m santi m fyè lè m sòti chak jou m al travay. M ap rantre avèk pen kotidyen an. Sa vle di ke yes, mari m ap pote, epi mwen m ap pote, timoun yo byen viv. Edikasyon yo fèt tou. Men sa ke m ap di ankò, gen anpil gason ki fè timoun yo, ki pa okipe timoun yo. Sa vrèman di paske m ap gade la gen anpil moun ki gen anpil pwoblèm paske yo pa gen yon gason bò kote yo. E gen fi ki gen gason bò kote yo. Anfen, se yo menm ki fanm, se yo ki gason. Ou gen yon mesaj pou mesye yo nan okazyon? Bon, m pa vle mesye yo choute sou mwen. Men m jis m pa vle yo choute sou mwen. Men se okipe pitit yo. Mesaj lan se okipe pitit yo. Menm lè ke yo pa bay kòb jan yo ta dwe bay, paske lavi an vin di, men lesansyèl lan se pran responsabilite, okipe timoun yo. Mwen gen 10 an nan ti mache a. 10. Mwen vann kosmetik, chodyè, bonm, malèt, tout bagay eksetera, savon, tout pati kosmetik. San biznis pa gen lavi. Pa gen moun k ap travay a moun k ap rich. Men depi m ap fè biznis mwen, mwen m konnen m kapab rive. Biznis rete biznis. M ap viv trè byen gras a Dye. Mwen gen 5 pitit. Tout pitit mwen ansanm avè m. Aktyèlman mwen menm avèk mari m e nou k ap mennen biznis lan 100 pou 100. Chak jou, 7 sou 7 nou nan ti mache. Si se ta yon moun m t ap travay, te di m katrè pou m leve, m t ap oblije leve a katrè. Men biznis mwen rete biznis mwen, mwen vin la a setè edmi, mwen soti la a sizè diswa. M fatige men plis ke sa tèt mwen m ap travay, m santi m fyè. Fatig la menm lè l nan san m, li pa tèlman grav paske sa tèt mwen m ap travay e m renmen sa. Wi m gon bon ti tan isi, m pral gen 30 an isi. Jiyè pral fè m 30 an, biznis lan, kote m pase menm lè m nan travay, m gon chachè ki gon ti biznis ladan l. Se yon bagay m renmen anpil. M gen, menm lè m al travay m gen biznis nan do m. Mande m depi w mande m w ap jwenn. Mwen renmen li paske li ede m. Lè w ap travay avè moun, moun nan ap vire w jan w vle. Men biznis mwen aktyèlman la mwen gen 3 zan la nan yon kontenè, nan 3 zan m gen 2 kontenè. Lè m ap travay avèk yon moun, m kwè m nan travay mwen m te gen 23 zan ladan l, m kite l nan 3 zan m gen 2 bouch kontenè. Moun pa konn rich nan travay a moun. Mesaj m gen pou medam yo, travay se travay, travay se libète. Men pou mwen menm, libète m se biznis. Mwen gen 5 pitit, 4 fi, on gason. Komès se yon bagay mwen renmen anpil. Depi m piti m renmen komès. Depi a 12 an, m ap fè komès. Se sa k fè, tout rèv mwen se pou m gen yon biznis. Malgre w wè l piti, rèv mwen se pou l pi gwo. Paske se avèk komès la m adapte, li nan san m. Depi a 12 an daj, m ap fè komès. Lè m te Ayiti, m te konn vann ne, barèt. Aprè sa, m chèche lòt ti bagay m mete sou li. M vin kite Ayiti ankò. Mwen nan biznis pi rèd. Mwen fè manje, m konn fè manje pou vann. M konn fè griyo, taso. Paske san biznis, ou pa ka reyisi anyen nan lavi w. Menm si w ap travay 300 zan depi w pa gen yon biznis se kòve w ap fè. Se sa k fè m renmen biznis. Malgre biznis la ponkò pran m di w, men fò m gen yon warehouse. Ou wè sa, fò l ban m yon warehouse. Se rèv mwen pou m gen yon gran biznis pou 4, 500 moun ap vin achte nan men m. Se rèv mwen. M renmen biznis. M kwè sa, m kwè l. Si m pa t kwè l, m pa t ka la. Mwen leve chak jou, 7 days. M leve chak jou 4 è di maten, mwen fè manje, m pwòpte lakay mwen, aprè m benyen m vini la. M gen 5 pitit, gras a Dye, tout pitit mwen prèske sove, m pa gen timoun piti. On sèl m gen ki gen 12 an. Dènye pitit mwen, aprè sa, tout pitit mwen gran, yo ka travay, yo ban m manje. Epòk lè pou m te gentan fin travay pou yo, kounye a m ka menm bliye ki etap m te pase, m te sove yo, paske m pa gen timoun piti ankò, gras a Dye. Ou leve yo san papa? San papa. M leve 5 pitit san papa. Mwen k manman, mwen k papa. Se yon wòl lè m wè yon fi ap jwe l, m konnen ki doulè moun nan pran paske m pase etap sa. Si m di w m pase, m sove 5 timoun san papa, konnen m pran, premye pitit mwen pral gen 32 zan. Ok, wè se pa yon bagay ki fasil li ye. Se sa k fè lè m wè yon fi jwe wòl manman, wòl papa, m toujou kore l, m toujou bay konsèy, paske mwen menm m pase etap sa tou. 5 pitit. Premye pitit mwen pral gen 32 zan. Se pa fo laj m ap bay, se bon laj. Ki laj mwen? M p ap bay laj mwen. M ka bay laj mwen, laj la pa anyen. M gen 52 zan. M sot gen 52 zan madi a la, 5 mas. M di Bondye mèsi pou sa, paske m sove 5 pitit san papa pou wè m gen 52 zan, pou moun ap di m young toujou. Wè, se yon gras, se yon favè Bondye fè pou mwen. M pa t ka young toujou, paske m pase anpil mati pou m sove timoun yo. Kisa w vann nan ti mache? M vann chodyè, recho, rido, tout sa w jwenn, ou ka fè yon dola sou chak papye, ou pran l ou mete l pou peye bout kontenè a, m vann lenn. M vann yon pakèt ti bagay. Fanm se poto mitan nan tout aktivite k ap fèt. Pa gon aktivite k ap fèt si l pa gen fi pou l bon. Depi yon aktivite ap fèt, se sèl gason ki ladan l, li pa gen okenn sans. Èske w wè gen jounen gason? Non, menm si gen l, yo pa ba l valè. Se jounen fi yo bay valè. Se fi k ap fete fi. Mwen m pa konnen anyen pou m ta di de fanm menm. M pa konn se te paske m se yon fi, m renmen mouvman fi a. Yon mesaj pou medam yo, sitou sa k Ayiti. Medam ki Ayiti yo, sèl bagay m ap voye di yo, pran kouraj, pa dekouraje, 30 dollars. Lavi pa fini, kontinye batay, sa k gen mari, kenbe mari nou bò kote nou, pa lage mari nou, sa k pa gen mari, se nou sèl nou k ap viv avèk pitit nou, toujou mete nan tèt nou gen espwa, bay timoun yo bon konsèy, pa kite timoun yo degangole, pa kite yo fè move zanmi, paske timoun yo se espwa nou yo ye demen si Dye vle. Lè nou granmoun, nou pa gen okenn espwa ankò, nou pa gen resous, se pitit nou k ap resous nou. M renmen tout fanm, tout fanm an jeneral, ni ke te fanm ayisyen, ni te yon lòt nasyon, mwen renmen tout avèk tout kè m.